Bon, nou te sòti, byen ke se pa pou sa n te vini, nou jwenn li, nou aksepte l. Kòman w te wè ekip advès la, coach? Bon, m panse se yon gwo match, se yon bèl match. E vin la, Tanpèt Resin, nou konnen se yon dèbi a ti domisil, se pa yon bagay ki fasil. E nou menm nan Resin, n ap travay, n ap travay, nou gen yon ekip jèn, m panse nou sou wout la, n ap batay pou nou rive kote nou vle rive. Ou satisfè de match la, coach? Pa toutafè, men kanmenm, sa nou genyen, objektif nou sezon an, paske se nan yon pwojè nou ye, n ap lite kanmenm, m panse yon match nil aleksteryè, li vle di yon pakèt bagay pou nou. Nou te remake nan premye mitan an, Racing pa t vrèman reponn. Kòman w ka esplike sa? Bon, m pa ka di Racing pa reponn non, paske nan lè nou rive a, nan lè nou rive a, ekip lan gen anpil bagay ki o kou de wout ki pa t twò nòmal. Donk se yonn nan rezon ki pèmèt ke premye mitan an, w ap wè ekip lan te yon ti jan lou. Men anfèt, lè nèg yo vin byen dijere, w ap wè nou gen yon ekip ki bokou plis jan n te bezwen l lan. Kisa moun Gonayiv ka espere de ekip Racing de Gonayiv la? Bon, nou di yo sa deja, nou di yo sa deja, Racing de Gonayiv, ekip sa a nou gen la a, nan jou k ap vini yo, espere ke ak jèn sa yo nou gen yon pakèt, nou gen gran pakou, nou gen yon pakèt kote nou vle rive avèk jèn sa yo. Moun Gonayiv, anpil pasyans, ba nou ti tan nou, e Racing nan wout, trè trè pasyan avèk yo, sipòte jwè yo pou nou. Yon dènye mesaj pou tout moun ki renmen foutbòl, espesyalman pou moun Racing de Gonayiv. Bon, fair play la, nou bezwen li o randevou, vi sitiyasyon peyi a, nou konnen tout jan li ye, moun ki deplase vin nan match yo, ann vin vin ak kè kontan, ann mete anbyans, e se pi gwo bagay nou ka gen nan peyi a pou foutbòl jwe. Laprès sekretè jeneral. Mwen menm wi, mèsi. Rendez-vous 609, servir d'abord le pays.